Se yon poud dam pou leve, reyalite nan men nou, se tan pa nou kreyatè. Kay nou. Mwen kontan pou m ansanm avèk nou ankò yon fwa. Mwen di nou byenveni ankò nan Magapam Realty. Non pa m se Pierre Fredly Fleurissaint. Jodi a, nou pral pale de dwa yo. Nan chapit 1 an, nou te aprann ke imobilye gen ladan tè, estrikti pèmanan, ak dwa. Jodi a, nan chapit 2 a, nou pral konsantre nou sou dwa sa yo, sa nou rele pakèt dwa yo, bundle of rights, epi poukisa yo enpòtan anpil pou chak pwopriyetè ak ajan imobilye konprann. Kisa pakèt dwa yo ye? Tèm pakèt dwa a konpare pwopriyete ak yon pakèt bwa oswa yon pakèt baton. Chak baton yo reprezante yon dwa espesifik yon moun genyen lè li posede yon pwopriyete. Ou kapab bay yon moun youn nan baton sa yo, tankou lwe pwopriyete a, men ou toujou kenbe lòt dwa yo. Egzanp, si ou lwe kay ou ba yon lokatè, lokatè a jwenn dwa pou itilize kay la tanporèman, men ou toujou rete pwopriyetè kay la. Men 5 dwa prensipal yo. Posesyon, possession right, se dwa pou okipe, itilize pwopriyete a. Egzanp, lè ou achte yon kay, ou ka antre viv ladan l touswit paske ou genyen posesyon an. Dezyèmman, se kontwòl, control right, se dwa pou deside kijan pwopriyete a ap itilize. Egzanp, ou ka plante yon jaden oswa renove kwizin ou depi w respekte lwa lokal yo. Twazyèm nan se jwisans oswa plezi, enjoyment right. Se dwa pou itilize pwopriyete a an pè san moun pa deranje w. Egzanp, ou ka repoze w nan lakou lakay ou, ou ka fè ti reyinyon w, ti babekyou, ou itilize espas ou san pwoblèm. Katriyèmman, se esklizyon, exclusion right. Se dwa pou anpeche lòt moun antre sou pwopriyete ou. Egzanp, ou ka deside kiyès ki ka antre lakay ou oswa nan lakou ou. Senkyèmman, se dispozisyon, disposition right. Se dwa pou vann, lwe, oswa transfere pwopriyete a. Egzanp, ou ka vann kay la, bay li a yon fanmi, oswa kite li nan testaman ou pou moun ke w dezinye an. Kijan dwa sa yo ka limite? Menm si ou posede yon pwopriyete, dwa ou gen an pa san limit. Yo kapab limite. Premye limit nan se lwa zonaj, zoning laws. Pa egzanp, ou pa ka ouvri yon garaj mekanik nan yon zòn rezidansyèl. Dezyèmman, se easement, se dwa pasaj. Pa egzanp, konpayi elektrisite yo, konpayi dlo yo, telefòn yo, gen dwa pase fil yo, konduit yo nan tè, nan pwopriyete w la. Twazyèmman, se lis, kontra. Lè w lwe yon moun kay ou an, pwopriyete a, de fason tanporè. Posede yon imobilye ba ou pouvwa, men pouvwa sa a vini, jan nou wè a, avèk limit legal. Kisa nou sonje? Kisa chak baton sa yo nan pakèt dwa yo reprezante? Bay yon egzanp yon dwa pwopriyete ki limite pa lalwa. Kidonk, sonje, sonje byen, posede imobilye pa sèlman vle di ou gen yon kay oswa yon tè. Sa vle di ou genyen yon seri dwa. Kijan ou itilize yo epi kijan yo kapab pataje oswa limite. Nan pwochen klas nou an, nou pral aprann kijan dwa sa yo pase atravè diferan kalite pwopriyete ak estate, yon lòt tèm nou pral wè. Ankò yon fwa, mwen te kontan avèk nou. Non pa m se Pierre Fredly Fleurissaint. Mwen reprezante Mega Prime Realty. N ap wè ankò nan pwochen chapit. Men sonje, abòne ak chanèl sa si nou vle aprann plis sou afè imobilye, sou afè real estate. À la prochaine.